chanèl lan, se Pretty Jemima ki tounen avèk yon lòt videyo pou nou. M espere nou te gade dènye videyo mwen te poste nan chanèl mwen an. M espere nou te enjoy li, e m espere tou nou te wè ki rezon tou ki fè mwen pa t poste, men jodi a mwen vin avèk yon bèl videyo pou nou, e mwen konnen nou ap renmen videyo sa, e tou guys, mwen pwofite di nou tou, fèt mwen ap vini. Nou konnen ane pase, fèt mwen lè m te gen 18 an, mwen te ba nou yon vlog, e ane sa tou m ap ba nou yon pi bèl vlog ankò. Mwen pa konnen ki videyo m pral, si se videyo sa, oubyen si se videyo, m pa konnen ki videyo m ap poste an premye. Si se birthday mwen an, oubyen videyo sa m pote pou nou. Title a, nou gentan konnen ki videyo li ye, guys. So, mwen te order on Shein voye. Mwen te order, hold up, ban m make sure pou adrès la pa parèt. Ok? So, sa se gwo bout bwat sa yo mwen te order nan Shein. And then mwen pral ouvè yo avè nou. Epi mwen ap mezire rad yo, and then pou nou wè jan. Sizo pou mwen te ka koupe bwat la. Pou mwen te ka ouvè bwat la. Tada! Alò, mwen ouvè bwat la. Alò, men rad yo. Ok guys, so mwen montre nou rad yo. E m ap mete yon ti videyo la tou pou nou ka wè jan yo parèt sou mwen. So mwen sa. Sa se yon ti, like, mwen renmen mete ti tèt mare sa yo ki parèt la. Pou yo parèt konsa la, lè m pa tèlman bezwen ap mete chenn pou li, li tou, like, tankou sa tou ban mwen yon chenn, li vrèman bèl. Epi tou se yon, like, yon bagay ou ka atache li, ou ka atache li anba tou. E tou mwen te achte sa, mwen mezire li, m vrèman, like, pou lè m ap mete l, m ka mete l ansanm avè l, paske nou wè jan rad sa ye, nou gentan wè li, se tankou yon pantalon, m ka mete. Mwen kòm achte de ladan li, e nou gen pou nou wè lòt la sou mwen. So, nou te wè mwen te mete ti bout pantalon sa, sa yon ti bout pantalon mwen achte just pou mete anba rad mwen, lè m ap mete rad, oubyen tou lè m lakay mwen, lè m pa pral okenn kote, lè m sou kabann mwen, m just voye li sou mwen. So, mwen pa tèlman like pou m pral mete m ap soti nan lari. Non, m p ap mete m soti nan lari. Wòb sa, m vrèman renmen li anpil. Tankou lè m prale nan yon fèt, m ka mete li. M di wè jan li ye sou mwen. Yo vini tou chifonnen, guys. Yo vini tou, jan l vini an konsa li vini nan, soti nan Shein, li vini konsa. So, se yon bèl ti wòb li ye. Menm ke m pa tèlman konnen nan ki fèt mwen prale, paske akoz de kowona m pa tèlman soti. M just achte yo la. Just in case lè kowona a fini, so mwen konnen m ap ka, m ap tou genyen yo. Mwen ranje li pou nou ka wè byen, nou te wè li sou mwen. Li vrèman bèl, m vrèman renmen l. Nou konnen summer a pral rive, kote m ye a li tou, pou kounye a li vrèman fè frèt. Ti valiz sa m te kouke nan bò kou m nan. Yo pa vini ansanm non. Mwen, sa, men valiz sa e nan Shein mwen achte li tou, men mwen pa t achte li, mwen pa t òdè li avèk pil rad la, m te òdè li depi lontan deja. Mwen pa t janm mete li. Men si summer a fò m nan lari ane sa, paske ane pase, lè summer a, m pa t tèlman gen tan menm, mwen pa t soti, bagay sa yo, summer a ap rive, m ap prepare, m pa janm konnen. M ap nan lari, so m gentan achte anpil rad, m achte anpil bèl rad, m gentan achte anpil lòt bagay. Pou m ka prepare mwen pou sa. Sa se menm nan, menm nan m t ap di nou an. Mwen te mezire li avèk yon mayo woz. Paske mwen te gen, e avèk, lè m ap mete yo, mwen pa t mete yo avèk yon mayo woz vre, m ap mete, oubyen yon mayo nwa. Menm ke mwen te byen bèl lè m te mete lòt la avèk yon mayo nwa. Men mwen ap mete l avèk yon mayo blan. Mwen gen yon mayo blan deja mwen achte deja. Mwen just pa t gen tan pou m te al chache li pou m te mezire li avèk li. A bon pou mwen. Ou ka mete sa avèk yon ti Nike yo, yon Air Force Nike yo. Oubyen ou ka mete l avèk yon bèl soulye, yon bèl kikit nan pye ou. M vrèman renmen li. Tankou sa, tankou lè m prale nan yon zanmi m envite m nan yon ti manje, oubyen lè m pral manje, m ka mete li konsa. Mwen gen bèl ti mayo sa, oh my God, guys. Mwen vrèman renmen ti mayo sa. Se bouton, like, se pou li deboute, se li de bagay, se ou ki pou boute li. Ya, li deboute, yep. So, se ou pou deboute li. Mwen tou mwen te mete li avèk yon pantalon. Pantalon sa mwen pa achte li nan Shein, pantalon sa mwen achte li nan Fashion Nova pou si nou ta bezwen. So, mwen te achte ti mayo sa. Mwen vrèman renmen li. Mwen renmen jan li parèt sou mwen an. Tankou lè somè a, m byen ka mete li. Lè m prale nan yon ti date yo, m mete l avèk yon bèl ti soulye. Bèl ti soulye ki yon ti jan parèt gwo. M achte li, mete li avèk yon bèl ti soulye konsa. Sa e nan Shein m achte ti soulye sa tou. Mwen pa fè videyo jan l te parèt nan pye mwen paske zong mwen pa fèt, pye m pa fèt, m pa fè. Pou nou wè pye mwen, bagay sa yo, m poko fè yo, men ni ou ka mete yon bèl ti soulye konsa. M te pran 7 edmi, paske 7 edmi m mete, li vrèman fè pye m byen e li bon pou mwen tou. Sa yon ti jan parèt klè, nou wè jan li te ye, like, m ap tou, like, jan w wè tete mwen te bay, m te oblije bouche tete a pou li pa t parèt, paske li, pati anlè a klè, men pati anba a pa klè. So, mwen poko konnen jan lè m ap mete li, jan m ap fè mete li. M ka mete l avèk yon bèl soutyen nwa tou pou l ka ba l yon bèl ti, li ka parèt yon ti jan pi bèl. Mwen poko konnen jan m pral mete li, men lè m ap mete li, m ap konnen. Avèk, m achte ti tèt, ti top sa yo prèske menm jan avèk lòt ti bagay m sot montre nou talè a. Yo prèske like nan menm koulè, prèske menm jan, yo gen bèl ti butterfly sa yo ladan li. So, mwen te mezire li avèk yon ti bout pantalon mwen te achte, yon ti bout pantalon talè. Mwen pa tèlman fè videyo pou nou wè jan l te ye, men m te fè foto, nou te wè foto a jan li ye la. Mete lakay mwen, oubyen like lè somè, si m ap fè yon ti soti, m prale nan yon ti pak lan, m ka mete li sou mwen. Men ti bout pantalon an, li vrèman kout anpil, guys. So, mwen pa tèlman pou moun talè pou moun pral di, oh, m ap bay show, m ap kale kò m, ay sa yo, m p ap kale kò mwen nan YouTube la, m p ap fè sa. So, m te just achte li pou mwen te ka mete anba rad mwen, menm jan lòt la m sot montre nou talè a, oubyen lè m lakay mwen. Lakay mwen li ye, m p ap al okenn kote, m p ap soti, so m p ap gen pwoblèm pou mwen mete ti rad sa, ti bagay sa yo sou mwen, paske lè somè a rive, anndan kay yo fè cho anpil, ou pa ka mete gwo bout rad. Se bagay, se ti bagay sa yo pou sa, se de li ye, yo vini, yo tou vini ansanm. Li ye, se, sa se yon jip, jip la yon ti jan long pou mwen. Li long anpil. Nou ka wè li, sa avè sa, sa se mayo a. Tankou sa, m ka mete li m ale legliz. Menm ke jan li parèt, like, mwen ka mete li, and then m pa kite vant mwen parèt, m just moute jip lan, paske jip lan ti jan long. Li vrèman bèl, mwen vrèman renmen li. Mwen te pran yon X small, paske m mete, vrèman renmen ti wòb sa anpil, menm ke fè yon ti jan rad kale kò m pa, menm ke m poko konnen kote m pral m ap mete li petèt. Si yon moun envite m al manje, m al nan yon ti date avèk yon moun, yeah, petèt m ka mete li. M pa janm konnen. M ka mete li. Li vrèman bèl, mwen vrèman renmen li. Ou konnen summertime li ye. M ka mete li avèk yon bèl ti soulye, yon bèl ti soulye long yo, bèl ti kikit long yo. Li ap vrèman bèl. Mwen vrèman renmen jan li parèt sou mwen an. Lè mwen t ap achte l la, mwen te vrèman pè. M di, ou kwè rad sa ap fè m byen, ou kwè l ap bagay? Mwen l fè m byen bèl. Mwen byen renmen l. Lè m te mete li, m te wè lè m te mete li an nan tèt mwen avèk lòt rad yo. Men jan li ye. Aprè sa, mwen genyen sa. Menm jan avèk sa m te montre nou talè a, m t ap di nou talè a, mwen vrèman renmen mayo ki gen ti tèt sa yo, yo vrèman fè m byen tou. M vrèman renmen mete yo, paske lè m ap mete yo, m pa bezwen ap mete chenn jan m mete sa kounya. So, m vrèman renmen mete ti tèt sa yo, epi tou, anba tou pou ka atache yo. Mwen vrèman renmen jan ti wòb sa parèt sou mwen. Mwen te yon ti jan, m te vle yon ti jan pli pa, pi plake. Paske m vrèman met rad plake. Mwen renmen met rad plake, wè. Men m pa tèlman renmen mete l kèk fwa tou, petèt vant lan. Sa fè fò m ale nan gym pou m ale kraze vant lan. Pou lè m ap mete yo pou l ka parèt pi byen. Menm ke vant mwen pa tèlman gwo, bagay sa yo. Men m te vle l yon ti jan pi plake sou mwen. Yon small mwen te pran. Tankou rad konsa yo, si m ap pran, m te ka pran yo X small. Apre sa, guys, jan m t ap di nou an, m tou prepare m pou summer a. Mwen te achte yon ti bagay sa pou lè mwen prale benyen nan summer a. Pou mwen te ka mete, mwen pa t tèlman fè videyo li jan li ye sou mwen. Te just fè yon foto pou nou te wè jan li te parèt sou mwen. Li vrèman bèl. Mwen pa tèlman vle mete bagay pou m ap kale. E menm jan avèk sa, e menm jan avèk lòt lan li ye. M gentan konnen l ap bon pou mwen. Men sa met yon ti vant tou deyò, men li vrèman bon. Se moun ki pa renmen kale kò yo. Epi mwen te achte de bando sa yo. Men de li vini. Tankou lè w konnen lè w moute cheve a. Tankou w ka just, bon, mwen si m ka eseye wi. Nou gentan wè jan li ye, guys. Depi w moute cheve ou, epi tou ou moute cheve a konsa, and then ou ka mete li sou kote tèt ou. Se de bando li ye mwen te achte. Sa mwen te achte an de sèk sa yo. Sèk, de, twa, ou ka just, bon, mete, jan m mete cheve m nan, li pa tèlman parèt byen, jan m fè cheve a, tankou bon m eseye. Lage li, ou ka just. Lè w mete yon wig, li ka parèt pi byen. Men paske mwen gen alonj lan, ou ka just mete li konsa. Yeah, li vrèman bèl. Mwen vrèman, mwen renmen jan l fè m parèt la. M konn jan nou mete sèk deja, e twa yo. Mwen, gen lòt koulè ladan yo, wi. Men mwen, mwen te chwazi woz la, paske woz se koulè prefere. Sa, mwen te achte sa. Sa se yon bagay pou lè w ale nan dlo. Tankou lè w prale nan plaj, lè w prale nan pisin, ou vle pou si w vle met telefòn, ou vle use telefòn ou pandan w nan dlo a, ou ka just foure telefòn ou an ladan, ou wè jan m ye. Men jan li ye, guys. Ou just foure telefòn nan. Nou wè jan w montre yon egzanp, jan telefòn nan ye anndan li. Just foure telefòn nan. Epi, li tou vin avèk yon ti kòd tou. Men, ou mete kòd la. M pa vle mess up li. Tada! And then ou foure li nan kou w konsa. And then pandan w nan kou w an, ka anba dlo a, and then ou ap check nan telefòn ou, w ap record. Yeah, so yon moun al anba dlo, gen telefòn, gen telefòn, ou ka, li ka tonbe nan dlo a, li pa gen pwoblèm, men gen telefòn tou, li ka tonbe nan dlo a, li gen pwoblèm. Mwen pa konn si telefòn mwen an konsa, men mwen te gen yon telefòn, depi li te tonbe nan dlo, li t ap gen pwoblèm, men m pa t janm pran chans pou m mete li nan dlo. Mwen gen iPhone 11 lan, mwen pa konnen si, iPhone 11 de kamera, m pa konnen si m tonbe nan dlo, si l ap gen pwoblèm, men m p ap janm pran chans. M achte ti sa yo, sa yo kèk ti bag yo ye, pou mwen mete nan men mwen. Mwen te achte epe deja e, men mwen pa wè kote yo ye, epi tou. Oh, yo vrèman bèl. Oh. Mwen eseye mete yo nan sa m ti jan parèt yon ti jan gwo. Ka mete l la. M ap fè l. Men l pa ka soti. Ok guys, men jan li parèt. Li pa mal non, mwen yon ti jan renmen li. Li vrèman bèl. Pou birthday mwen, mwen ka mete, mwen ka e li mwen ka mete nan kou mwen, mwen renmen lè chenn nan parèt konsa. Li pi bon ke lè l ap pede move la, li gon ti lèv je ki vle di Jemima ladan li. Sa, mwen te mezire li, wi. Men li, li long, koko e mare pou mare mwen. M te konn, m te pran, m pa raple kisa mwen te pran ladan. Mwen te pran yon 7 edmi, wi, yon 7, yon 7 edmi mwen mete, men pou an ewo pou mete li parèt an 38. Mwen si nou ka wè nan bwat la. Mwen kwè sa se yon fa. Yeah, sa se yon fa. So guys, mwen kwè sa se tout sa mwen te gen pou nou pou ti video sa. M espere ke nou renmen li, ke nou pataje video a. Ke nou share channel la pou nou ka, pou channel la ka grandi, pou ka vin gen anpil moun nan channel la. E m ap remèsye nou paske nou te pran tan nou pou nou te gade ti video a, pou nou te rive jis la. Tanpri guys, ede mwen arive avèk 100 000 moun nan channel la.